Wi, bonswa. E se sketch sa nou te jwe l pou sijè tabou, Tizo a Ti Linèt. Donk sijè tabou se te yon spektak ki te ap pale de sa n pa vle pale. Sa ke nou menm nou konn pè pale antre jèn, ant granmoun, ant timoun kounya la. Epi nou menm, Les Amants de la Scène, nou te deside mete tout sijè sa yo sou sèn yon fason ki komik, ki pi, ke ou ka pi alèz pou tande. Donk, men se ap yon eksperyans men menm a Ti Linèt te fè. Ok, e nou t al Etazini, epi n al nan sinema, n al Hollywood. Epi nou fin pase odisyon bagay pou dènye Avengers la k pral sòti la. Yeah, m te sipoze nan dènye Avengers la. Men m fè kòlè paske yo pa ka bay Thanos plis kòb pase m. Non, m pa dakò. Sa pa. M gaye. Epi m di bon aprè eksperyans Hollywood sa, nou tounen an Ayiti, epi n ap gad sinema ayisyen. M di waw! Gad on diferans. Yeah, kòmsi. Non, gon fose, gon mond. M dakò avè w, ba yo pa bon menm. Pa egzanp, fim nou te deside plis panche sou li se te fim pònografi. Non men seryezman, men dayè premyèman m gen pwoblèm a non ayisyen ba li a. M pa gen ankenn pwoblèm a kreyòl, men pòno avèk pòno se pa menm bagay. Dayè m pran yon baton pou bagay sa. Mwen menm tou wi. Fò m rakonte l paske m al pase vakans kay grann mwen Jakmèl, ok. Grann mwen se yon granmoun ki pa jwe e m te dezòd. Epi ou konn e ti pinisyon face au mur. Men sof ke grann mwen pa di face au mur. Grann mwen di, ti tonton, al gad panno a. Epi timoun parèt nan mi an, met ti kò m bagay sa yo. Epi m sot nan vakans, bagay, byen manje, epi manmi, manmi, je suis là. Epi manmi di, oh mon chéri, alors qu'est-ce que tu as fait? Kisa w ban m ba ou, ban m aktivite w. M di, ah, manmi, m gad panno pou m pa chape. Ok, fò m met yon figi serye pou m di sa m pral di a la. M pran baton. Li tye m. So bagay panno sa n ap fin avè l aswè a. Ok? Monchè, pandan w di sa la, m sonje yon cho m pran avèk yon polisye. Sou mwen, sou lari a toujou. Monchè, m sonje m avèk madanm mwen nan machin. Epi, kòm m te resevwa yon apèl, epi m gare machin nan, ou konnen w pa sipoze ap pale nan telefòn pandan w sou volan. So, mwen gare machin mwen nòmalman. Epi pandan m gare a, gon polisye k vini nan vit la, li teke l epi misye di m, baz, fò w gad panno. M di, o. Mesye lajan, madanm mwen chita bò kote m wi, sa w ap di m fè la? Misye fè, non, si panno a la pou gade l, fò w gade l. Se jis aprè. Des panneaux de signalisation, silvouplè. Wi, se jis aprè m ap sou men m. So, aswè a bagay panno sa fini, n ap rele l bannann. Ok, n ap rele sa ayisyen fè a, pa rele l fim, n ap rele l bannann. Men, nou te fè l yon sijè tabou, m pa wè poukisa l tabou ofèt. Paske m te gen yon patnè m, lè l vin kote m li sot gad yon bannann, epi misye parèt sou mwen li di m, yow! Epi manman m la. Epi li bay, pa egzanp, fim nan, yon fim ki poko soti. E misye parèt li di, Yo! Yo! Ou wè Titanic 2 a? Dude, nou gad Titanic yè. La apèn soti. Pa gen Titanic 2. Misye di, yo! M sot gad Titanic 2 a. Jack resisite ladan l. Poukisa? Non, pandan w ap di sa, m sonje yon bagay rive m konsa, men, e te, ou sonje, ou gad I Love You One? Yeah. Ou konn konbyen ki soti? De. Ok. Misye parèt sou mwen nòmalman, lè sa a m t avèk tout fanmi m te la bagay, misye di, oh, Gracia, sa k pase? Epi misye bezwen rive sou sijè a, men l pa wè kòman. Epi misye gade m, li di, oh, Gracia, Sa vle di ou menm ki gad film konsa, ou pa gad I love you Anne 3 a? Oh, kòman, tout bagay moun ki sou menm. Oh, èske ou pa gad I love you Anne 3 a? Nan I love you Anne 3 a, Don Kato, tèt li kale woz ladann. Waw! Talè. Donk, franchman, m pa wè poukisa l tabou. So, m ap mande yon ti m ap fè yon ti egzèsis aswè a. On moun la ki distrè l nan ti bannann li, Kanpe silvouplè, kanpe. Pa wont, pa wont, pa wont silvouplè. Li pa tabou, li pa tabou. Li pa tabou. Pa wont. On ti bannann. fè yon ti bannann nou. Swiv mwen byen silvouplè. Sa enpòtan. Aksepte Jezi tande. Nou bezwen l. Non, nou bezwen l. Non, seryezman. Epi m pa wè poukisa n ap gad bannann ayisyen. Mezanmi, èt serye? Non! Ok, m gen yon kesyon pou aktè bannann yo. Mesye! Mesye! Poukisa nou oblije anonse fanm nan, èske spèm nou toksik pa aza non? Non? Poukisa nou oblije anonse fanm nan ke n pral ejakile? Why? Oh cheri m pral voye wi. Why? Why? Oh se menm talè, talè, non, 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 talè ti linèt. Lè w di cheri m pral voye, jan fi an pral la, sof ke pa! Non! Eh non bon ok banm pale a ti mesye non ti mesye m yo poukisa gen de bagay initil ki toujou ap soti nan bouch nou oh cheri men kòk mwen wi. Li wèl! Li wèl! Li wèl! Oh oh cheri li dous wi. Wap tranble! Jan w vire lanvè, wa swe, she knows! Li konnen li dous! Non! Medam! Medam bannann mwen yo! Tout moun la dakò ke pa egzanp alsiyis nan bannann se fake, like fi ap pretann. Wi, tout nou tout dakò sa. Men medam! Yo pa di nou pretann on baton ap pase sou nou. Oh cheri, w ap touye m wi, oh cheri m mouri. Oh men jis kote w pral la. Non! Non! Ann serye. Ok, kounye a m ap pran les scénarios des bannann ayisyen. Yon senaryo, ma foi. Ma foi. Pa egzanp, n ap pran youn ki popilè. On mekanisyen, on fi ki gen pwoblèm kawotchou, pàn kawotchou. Nan tout bannann nou wè bagay sa. Nan pòno, mekanisyen an parèt avèk blouz li, avèk on valiz ki gen bagay li ladann, on ti ladann, epi l ap parèt sou fi a, l ap di, eh ben, ah, madame, vous avez un pneu crevé, c'est ça? Ah bien, allons voir ça dans le garage. Epi l konsa on clin d'œil, watach! Sou men w. Ou konn sa k pral fèt la la. Clin d'œil la se sinyal la, ou konprann? Men, yon bannann, mekanisyen an parèt a tout gras machin sou li, san okenn zouti, ok? Oh, ak de la cheri, ou gen pàn kawotchou, ebyen vini m tchake w non. Non! Monchè, wè, m fè yon lòt senaryo monte nan tèt mwen. Pa egzanp, nou konn ap gade pòno, byen si, epi ou wè yon sèn, yon senaryo kote gon plonbye. Plonbye a vini, misye byen abiye kanmenm. Misye fre, li frape pòt la, yo vin ouvè pou li, li salye, epi l di, Excusez-moi madame, j'ai entendu dire que vous aviez un problème de plomberie. Ebyen, allons arranger cela. Epi, ti clin d'œil la, klèdèch. Men, nan yon bannann, lè w ap gade yon bannann, deja nèg la pa salye w. Nèg la tou santi bourik, li vin sou ou, li pa frape pòt la, li jis antre. Ou wè l anndan. Ou jis wè l anndan epi l pale, Oh, madanm, e ou gen pwoblèm nan? Oh, ebyen vini m plonbe w non. Non! Non! Nan, ann pran lòt senaryo, on patwon avèk sekretè l, pa egzanp. Ok? Nou tout wè sa. Patwon ap soti, byen veste, konprann, se nan biwo l li ye kanmenm, un peu d'imagination, hein, epi l ap di, dis donc, Nicole, j'ai des papiers à signer, c'est ça? Eh ben, venez dans mon bureau, on va voir ça. Clin d'œil, watach ou sou men w. Ou konn sa k pral fèt la la. Men nan yon bannann, patwon ap soti a chemiz li tou debraye. Eskize m, hein, tou debraye. Simòn. Gen papye m siyen. Ebyen vini m plimen nou. Non! Non, bagay la grav. Non! Se menm jan an tou, gon lòt senaryo. Kote, ann di, pè de fanmi lan sot travay, epi li rantre lakay li, li fatige. Epi li parèt kot dam k ap travay la, li di l, Excusez-moi, Martine, la nourriture, elle est déjà prête? Epi Martine, Non, monsieur, pas encore. Eh bien, Martine, qu'est-ce qu'on va faire? Klètèch, ou gen tan sou men w. Men non bannann! Lè w ap gade yon bannann, deja, bon, m pa menm konn se travay li sot travay. Li rantre anvan lè l parèt sou Veniz! Oh, Veniz! Talè, poul la poko bon? Oh, non, mesye, poul la poko bon, non. Enben vin pran kòk la, non. Non! Le script, le texte! Nou bezwen l. Reflechi. Imajine. Bon, jis pou n fini la, nou al fè yon demonstrasyon. Gras al chèche yon fi. W ap pran yon fi? Pou n montre yo kòman? Wi, n ap montre yo. Talè. E, non, ou si? Ok, m jwenn youn. Ok, m jwenn youn. Nan bleu. M jwenn youn. Nou va montre nou kijan yo fè. E kòman yo fè tire la?